De vwazen, de vwazen, de vwazen, de vwazen. Shit! Fò m ta mande vwazen an sa l genyen wi. Vwazen an gon pwoblèm kanmenm. Sa m ka fè la? Non, fò m mande vwazen. Kijan w ye la menm vwazen? Mwen byen la wi men. M pase la m wè w ap fè gwo kòlè vwazen, sa w genyen menm bon m pa konnen ou gen pwoblèm ak kèk moun, vwa m salye w m wè w pa reponn. Ay wè pou ta wè la wi baz, bagay la fè m mal menm, bagay la fè m mal. Non vwazen si w gon pwoblèm ou mèt di m paske m la a, nou nan lakou ansanm nou pa gen pwoblèm. Jis si w gon pwoblèm, m panse pwoblèm ou e pwoblèm mwen m ka ede w vwa. Ou di w ap ka ede m men w pa kwè menn paske bagay sa grav menn, yon pwoblèm grav. Sa k grav konsa vwa, bon nou la m pa wè w gen pwoblèm ak pyès moun epi ou gen pwoblèm ki grav. Men kòm ou di w ap ede m menm, m pa gen pwoblèm pou m di w, ou konn atis ki rele Trofeo a? Atis. Li fè mizik dominiken. Atis ki rele Trofeo, misye fè mizik dominiken, ban mwen. Ah ok ok, m konn kiyès. Ti granmoun nan? Ya, li. Ah wi monchè. Men ou konn mizik li fè avèk Flow? Avèk Flow. Misye fè yon mizik avèk Flow Production. Ya. Ah wi monchè, misye, mizik la, m konn tande mizik la monchè. Gon lè m t ap tande l deyò a. W ap ka ede m mon? Ah monchè, m ap ka ede w monchè, sa w bezwen? Ou bezwen wè nèg yo? Ah, pa nèg yo m bezwen, ou konn mizik la, ou konn tande l? M konn tande mizik la menn. Yè m ap tande mizik la 3 fwa, Trofeo an wi. Ah vwazen monchè, e moun ou bezwen manje vwazen ah monchè ou vekse m monchè. Enben nou menm ayisyen nou toujou bezwen konn afè moun.